amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Miss Herbine Chipiro. Si ou avè m pou la premyè fwa, mwen di ou byenveni. Jodi a, kòm nou konnen, avan tou, nou p ap janm sispann di ou mèsi. Mèsi avèk tout moun ki te pran le swen, ki te pataje videyo sa. Nou p ap janm sispann di ou mèsi paske si se pa t efò ou, travay sa, li pa t ap posib. Nou vle konnen ke ou konte pou nou anpil sou platfòm sa. E n ap ankouraje w toujou pataje videyo nou yo, toujou like yo, toujou kite yon ti kòmantè. E ou menm tou ki poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Anpil bèl konsèy. Kòm nou konnen motif chanèl sa, nou pa bezwen fè twòp repetisyon. Se yon chanèl ki la, ki pale sur la famille, le foyer, ok? La famille, le foyer, les enfants et même de la vie spirituelle. Paske nou bezwen, nou konnen ke nou bezwen e mesaj espirityèl yo pou nou grandi espirityèl. Nou bezwen lapawòl pou nou grandi enteryèman. Ok? E ou menm tou m ap di w ke Jezi ap retounen. Si w poko fè zanmi avèk nonm sa, sa w ap tann? Paske aprè li pa gen ankò, avan li pa genyen, aprè li p ap janm genyen. Li rele Jezi de Nazarèt. Fè zanmi w, ou p ap regrèt. E nou vle w konnen tou ke Jezi a la pòt. Ou menm ki poko fè zanmi avè l, m ap ankouraje w fè sa. Ou p ap regrèt, mes chéris. An pasan, kòm nou konnen motif chanèl nou an deja, jodi a nou gen yon bèl sijè pou ou ki trè sansib. E nou konnen ke sijè sa se li k ap fè aktyalite de nos jours. Sa ki koz fwaye yo tèt anba de nos jours. Èske w konn rezon an? Herbine pral ba w rezon an. Dèfwa nan fwaye nou, nou reyalize ke fwaye yo tèt anba. Chak fwaye ap konnen yon bagay diferan. Petèt nan fwaye pastè sa, se mari l k ap bwè kleren, l ap antre nan nwit. Petèt nan fwaye pastè Gerda, on egzanp, mari l gen dwa li menm se bat l ap bat li tout lajounen, l ap di l betiz. Petèt nan fwaye lòt frè ki bò kote nou an, madanm li tounen yon sòsyè pou l devore l. Nou konnen ke chak moun rankontre yon bagay diferan nan fwaye yo. Men dèfwa kisa ki koz sa? Nou menm tou nan fwaye nou, ok, nou bay twòp lese ale nan fwaye nou. Nou konnen ke Satan li menm li pa renmen wè lè de moun ap byen viv, lè de moun ini. Nou konnen lè nou de te renmen, nou vin marye, nou vin fè yon sèl moun. Men pa bliye nou pa soti nan menm trip, nou pa t ap janm gen menm tanperaman, nou pa t ap janm gen menm san. Sa vle di se yon moun, malgre ou marye avèk mari w, ou still ap aprann konnen mari w. Ok, ou still ap aprann konnen madanm ou. Paske le pli souvan, moun ou marye a, ou konn wè jodi a ou marye a yon moun, demen si Dye ve li ba w yon lòt vizaj. Ok, paske gen moun nan li menm li panse ke se maryaj ki tou, maryaj se bonè. Se sa k fè m ap toujou di yon moun, pa janm fòse pran yon desizyon avèk emosyon. Paske, pa egzanp, yon jèn fi, petèt ou ka te renmen avèk yon moun, ou gen 5 an, 10 an renmen, ok? Le fè ke ou te renmen a moun nan, petèt ou te nan laj pibète, petèt ou te nan 18 an, ou vin jije, piske nou gentan renmen, nou fè yon pakèt tan ansanm, nou deside, yon erè vin pase, mwen vin ansent, nou deside marye, ok? Men avan ou marye, èske ou prè vrèman pou konnen, pou jere maryaj la? Èske ou aprann konnen ki sa ki maryaj la? Paske maryaj pa yon jwèt, menm jan chantè a di, maryaj pa yon plezantri, ou pa di wi si ou pa pare. Paske gen moun nan se jis li te vle marye, depi l fin marye, li lage. M ap vi, mwen menm, gen maryaj mwen konnen, ok? Men fi an se kòmsi se marye l te bezwen fin marye. Depi fi an fin marye, maryaj an dezòd, ok? Fi a pa ba mari l regle anyen pou li, fi a pa okipe mari l, fi a kite mari l ap mache sal, li pa pran swen mari l, ou konprann? Li pa respekte mari l, l ap di mari l vye mo sal. Waw! Si w gen yon konpòtman konsa, ou p ap janm gen yon mari. Ou p ap janm gen yon bon mari nan men w. Ok? Paske pa bliye, ou wè gason, li p ap pale. Gason p ap pale. Dèfwa, ou konn gen yon konpòtman ke w ap afiche, gason ap kontwole w de prè. Menm si w wè l pa di anyen, l ap kontwole w. Nenpòt ti jès ou fè, se anpile l ap anpile yo. Se kòmsi m t ap di w, se yon vaz dlo k ap degoute, gon lè k ap rive, l ap ranvèse. Pa panse le fè ke w ap viv avèk yon gason oubyen w ap viv avèk yon fi, pou w panse nan lespri w ke w ap fè moun nan toutan, w ap fè moun nan toutan, ou panse gon jou k ap rive moun nan p ap fatige. Moun nan gon moman k ap rive l ap fatige avè w, ok? Lè ou di ke ou se yon moun ki responsab, ou marye nan fwaye w, ou toujou vle fè ansòt pou kenbe fwaye w solid. Gen bagay ou fè lè w fè l se pa paske ou pè ni mari w ou dimwens ou pè ni madanm ou ou fè l. Ou fè l se paske ou vle fwaye a ret solid, ou gon konpòtman, pa mande Bondye si nou gen timoun, nou gon konpòtman pou n afiche demen si Dye vle pou timoun yo ka aprann de nou menm. Paske dèfwa sa nou fè a li reflete sou timoun yo, w ap wè timoun yo si l te konn wè manman l ap di betiz oubyen papa l ap joure manman l oubyen youn pa respekte lòt, w ap wè timoun nan lè l leve l ap gen menm konpòtman an, li p ap respekte mari l dans le futur, l ap di mari l betiz, l ap di vye mo, e gason an li menm si l te konn wè ke papa l ap bat manman l, lè l vin gran l ap bat madanm li tou, l ap di madanm li vye mo, l ap fè yon seri de bagay dwòl sou madanm li. Ok, sa vle di nou konnen vi a de pa fasil, paske menm jan nou di lang a dan pa konn pa mòde, menm si lang a dan mòde, aprè sa yo antann yo, men ou menm tou nan fwaye w, fò w antann ou. Ok, fòk ou antann ou. Mete nan lespri w, ban m di w yon bagay, ou menm sitou m pral pale pou ou menm ki fi an. Si ou menm ou se fi, se fi ou ye, ou ka jwe tout trik pou kenbe fwaye a solid. Ok? Dans le cas que ou gen yon mari, m ap pran le cas que, m pa pral pran le cas que yon nèg k ap bat fi an, m p ap rive nan nivo sa. Men m ap pran le cas que yon fi ki gen yon mari, men mari a yon ti jan frivòl, ki renmen fi. Ok? Men si mari w renmen fi, ok, se fi li renmen. Gon jan w ka jere sa. Ou rele mari w, ou pale a mari w. Ok? Ou di cheri sa k pase? Èske se sifi m pa sifi pou ou? Ou antre nan sansiblite moun ou, ou antre nan santiman l, ou antre nan moral li, tankou nan venn li, pou fè l pran konsyans ke sa l ap fè a pa bon. Ou fè l pran konsyans. Li ka chanje. Depi se yon relasyon ki pa, kòman m te ka di, ki pa riske kote nèg la ap bat ou ke vi w pa an je, ou ka chanje relasyon an. Tankou m te toujou di l, w ap wè nan tout videyo m, kèlkeswa relasyon de moun k ap viv ansanm, depi yo pa ka viv, youn ap maltrete lòt, youn ap bat lòt, youn ap fè yon seri de bagay kote moun nan ka mouri, mwen menm, Miss Herbine p ap di w rete. M p ap di w rete nan yon relasyon kote ou ka mouri ladan l. Paske si w mouri sa vrèman ap fè m mal. Paske ou gen yon sèl vi pou viv. Lavi pa fè kado, pa panse jodi a si w mouri jodi a demen si ou pral jwenn yon lòt vi. Non, pa gen sa. Depi w mouri, ou fini. Ok? Sa vle di, ou menm ki fi, lè w gen mari w nan fwaye w, ou gen pwoblèm a mari w. Ok? Ou pa oblije gen yon konpòtman pa le fèt ke ou gen pwoblèm a mari w, pa egzanp, ou pa dòmi sou menm kabann avè l. M ka konprann, ou ka chwazi pa dòmi sou menm kabann a moun nan. Men pandan w pa dòmi sou menm kabann a moun nan, fòk se pa yon bagay ki pou rete pou lontan. Si w ta, sa depann de sa moun nan fè w la, paske nou se imen, nou ka fache. Men pandan w pa dòmi sou menm kabann a mari, avèk mari w, ou pa ka kite lakay ou. 1. Non sèlman ou pa ka kite lakay ou, ou pa sipoze kite nèg la ap mache sal malgre w gen pwoblèm a nèg la paske se marye nou marye. Se marye nou marye, se pa plase w te plase a moun nan, se pa yon renmen konsa konsa, se marye w marye. Ou gon fwaye. Sa vle di, fò w pran le swen fwaye a. Si kounye a ou gen pwoblèm avèk mari w, le fè ke ou nan pwoblèm a mari w, ou pa fè manje pou fi a, eskize m, ou pa fè manje pou nèg la, ou pa lave pou nèg la, ou pa respekte nèg la, menm si nèg la, pa egzanp, ap mache sal ou pa wè sa, ou pa gen vizyon, kòmsi nou tou lè de a n ap viv tankou nou jis ap viv, n ap fè pitit, epi nou pa gen okenn vizyon pou demen. Di m sa w vle. Ou wè nèg sa, le jou ke li jwenn yon lòt fi k ap konble atant li, plas ou pa la. Lè sa w pral di, oh nèg la kite m, li kraze fwaye m. Non, sa vle di ou menm ou gon travay ou manke fè. E ou menm tou gason. Pa egzanp, ou gen madanm ou, gen bagay k ap travèse madanm ou, ou santi ke madanm ou pa kontan, ou rele l. Gen fi m konnen ki vrèman bay pwoblèm. Men tou, gen fi tou, ou mèt tande tout sa w tande, fi yo pa mal pou obeyi, yo pa mal pou reyaji. Gen yon fason ke w ap pale a fi a antanke mari l, menm si fi an te di nan nivo ke l te di an, fò l eseye konprann ou. Sof si fi sa ta gen yon demon ki anpare l pou l pa ka ta tande w. Ok? Fòk fi a eseye konprann ou. Fòk fi a omwen l ka di, bon, m konprann jan mari m, ou pale a madanm ou. Ok? Ou rale l vini. Si gen yon ti bagay ki pa ale, ok, eskize m, si gen yon ti bagay ki pa ale, ou chache aranje sa k pa ale a. Eskize m. Ok? Ou chache aranje sa k pa ale a. Glòs lan bò figi m, sorry. Ok? Sa vle di, lè ou fè sa, ou mete fwaye w nan yon pozisyon pou l mache paske ou konnen ou vle sovgade fwaye w, ou pa vle fwaye w kraze. Men pandansetan, menm si ou gen pwoblèm avèk madanm ou, ou toujou fè devwa w antanke mari. Ou toujou pote tout atansyon soutni nan fwaye sa. Enteryèman, ou gen dwa pa kontan paske fi a fè yon bagay ki pa fè w plezi, men li toujou bon ou rele moun nan, ou pale avè l. Paske ou pa ka fè yon long dire w ap sibi, w ap soufri, kòmsi de moun ki ansanm, nou te tankou ti pijon, epi w gade nan relasyon an, nou tèlman vin chanje, bagay yo tèlman vin diferan. Anfen, se kòmsi se nou vin tankou de ènmi. Non, li pa bon konsa. Li pa bon konsa. Sitou lè nou marye. Sa vle di, fi a, nèg la ou gade wè lè nèg la gen pwoblèm avèk madanm li, madanm li fè manje, nèg la p ap manje. Non, li pa bon. Li pa bon. Ou di mwens, nèg la gentan pran rad li, li gentan pran ti dra l al sou kanape. Non, li pa bon. Si ou vle gen yon fwaye ki stab, ou vle gen yon fwaye anfòm, k ap mache byen, kèlkeswa sa k pase nan fwaye w, ou chache aranje l, ou remedye l, ou remedye l, ou rezoud pwoblèm nan. Ou di, cheri, sa k pase, vin nou fè yon ti pale. Vin nou fè yon ti dyaloge. Paske lè w kite tan an pase konsa, w ap kraze fwaye a. Gon lè k ap rive, lè nèg la, paske ou wè lè de moun yo nan pwoblèm, menm si yo pa pale, men yo, youn nan yo ap atann ke youn fè yon reyaksyon. Si se ou menm ki santi w pi fò, paske fi an li menm ou konnen fi ap toujou ap fè ti kapris, men ou menm antanke gason, ale sou madanm ou. Ale sou madanm ou. Di cheri sa k pase? Poukisa w ap trete m konsa? Kisa m fè w? Ok? Epi w ap chèche konvenk moun nan. Enben ok, m ap fè efò ke posib pou sa yo pa repwodui. Ou konnen m renmen w, m pa ta renmen dis, m pa ta renmen dat. Ou pale a madanm ou pou l konprann. Men se pa lè ke ou ap viv a moun nan, ou ap di moun nan de mo sal. Defwa gen fi ki tèlman joure mari yo lèd, yo fè mari yo prèske fè yon heart attack. Yo fè mari a fè stroke pa fòs. Yo fè mari a fè sik pa fòs. Nou konnen sa yo rele dyabetik la. Yo fè mari a dyabetik, yo fè l ipètandi, ok? Yo fè moun nan fè kolestewòl. Ou wè lè moun nan konsa, ou ka tiye l san w pa rann kont. Ou ka tiye moun nan. Paske moun nan vin tèlman ap anmagazine estrès, yo vin deklanche maladi lakay li. E si w renmen, m toujou di sa, lanmou pa fè anyen malonèt. Si w renmen yon moun, ou p ap fè l soufri. Depi w wè gen lanmou, gen soufrans, pa gen lanmou ankò. Paske lanmou pa mache a soufrans. Ou pa ka renmen yon moun pou w ap fè l soufri, pou w ap detwi l enteryèman. Gen moun nan, gen chans ou genyen nan yon relasyon, ou pap genyen l de fwa. M konprann nèg la fè yon bagay ki pa bon, se rele l ou pale avè l. Lè fini tou, gen fi pou l ka fè zanmi wè, ok, l ap imilye mari l, l ap meprize mari l. Lè w fè sa, ou bay dyab la legen. Ou wè menm zanmi sa, w ap imilye mari w pou li an, ou dimwens w ap pale lèd avè l pou li an. Ou konn sa k ap pase? L ap kanpe de lwen, l ap tann kou gen pwoblèm a mari a. Si w betize menm pran l pral pran mari a, paske li pral di w pa t konn enpòtans mari w lan. Dèfwa se nan lòt bra yon lòt moun ou pral konn enpòtans moun ou te renmen an. Si w renmen mari w, fè tout sa w. Gen moun, gen fi k ap di w, nèg la pa konn fè sa pou mwen, m p ap fè l. No way! Pa wè l konsa. Pa wè l konsa. Si ou renmen mari w, fè tout sa w ta renmen mari w fè pou ou. Si w vle mari w respekte w, se pou w respekte mari w. Si w vle mari w chouchoute w, se pou w chouchoute mari w. Ok, si w vle mari w mache fè yon seri de bagay pou ou. Paske dèfwa gason gen bagay li petèt li konnen, pa mande Bondye lè yon gason li pa t leve nan yon paran gen bagay li pa konnen. Si se yon gason òfelen oubyen ki te leve nan yon paran divòse, gen bagay li pa konnen. Se ou k pral aprann li yo. Se ou k pral aprann moun nan. Gen jès w ap fè lè l wè w ap fè l tou, l ap vin kopye sou ou, l ap di kèt madanm mwen, gen de bagay m pa janm konn kijan pou m abiye non, se madanm mwen k abiye m. Gen fi ki tèlman afektyez, se li k abiye mari l. Ok, se li k abiye mari l, se li ki pran swen mari l. Si mari l ap sòti, se li k pou di cheri, ban m wè si w bon. Paske mari w se reflè w li ye, li se miwa w. Si l mache sal, ou parèt sal tou, paske se ou k ap pran swen l. Tou kòm tou, si madanm ou mache sal tou, ou parèt sal, paske se ou menm ki mari l, se ou k pou pran swen madanm ou. Menm jan Labib di, ok, li di mari, aimez votre femme comme Dieu a aimé l'église. Li di mari a, ok, li di e fanm, li di fanm nan soumise à mari w. Respekte mari w. Ou pa gen dwa ap viv avèk mari w pou tankou de towo nan yon mezon. Non. Fòk gen âme de la dialectique. Fòk nou gen dyalòg, fòk nou kominike. Si gen bagay ki pa ale, se pou nou aranje nou, pou nou di cheri, kisa k pase, poukisa bagay yo konsa? Poukisa bagay yo pa ale? Sa k manke? Epi nou chèche aranje yo. Ok? Se pa di ke, bon, nèg la fè m fache, m pran pantalon m met sou mwen, m ap dòmi tout lajounen, m ap dòmi a pantalon. Sa yo pa solisyon. Lè w fè sa, ou ba nèg la legen. Ou ba nèg la legen. Ou gen pwoblèm a mari w, se rele mari w, pale a mari w. Sitou lè nou gen timoun. Lè ou vin gen timoun nan, lè ou pran mari w, ou kite mari w. Ok? Lè w pran mari w, ou kite mari w. Kounye a, demen si Dye ve, nèg ki pral pran w lan, ou panse l pral renmen pitit ou menm jan a mari a? Se pa tout nèg. Nèg ki pral renmen pitit ou a, fò l gen l'amour de Dieu anndan l. Ok? Fò l gen l'amour de Dieu anndan l. E dèfwa ou konn gen yon mari lè w fin kite l, ou wè w te kite l pou bagay, lè w al jwenn yon fè yon lòt eksperyans, paske se yon lòt eksperyans ou bezwen al fè, ou vin jije, ou di kèt sa m fè la. Ou vin wè se de mond diferan, ou vin wè sa w te konn ap pase nan mari w la, kòmsi w ap kouri pou lapli, ou tonbe nan rivyè a. Se sa k rive anpil fi le plus souvent. Y ap kouri pou lapli, yo tonbe nan rivyè. Y ap aji avèk emosyon, yo gen pwoblèm nan fwaye yo, yo panse solisyon se kouri al pran yon lòt nèg ki solisyon. Ou dimwens pandan yo gen mari yo, y ap chèche kòmsi si yo gen pwoblèm a mari yo, se yon lòt nèg pou yo pran pou yo fè nèg la mal. Ou wè lè w fè sa, nèg la li menm li pa di w anyen, l ap kontwole w. Osito ke li jwenn yon lòt fi ke l renmen, l ap kontwole w de prè, epi lè l gade, l ap kontwole, l ap balanse atansyon ou menm ou te konn ba li avèk lòt fi an, li gentan wè fi a jan li ye ansanm avè l la. Li di kèt fi sa bon pase madanm mwen. Tout sa w pa t konn fè, pa bliye, tout sa w pa t konn fè pou mari w, fi deyò a pral fè l pou mari w. E lè sa w pèdi mari w. Medam, fòk nou sou men nou. Fòk nou sou men nou. Ou gen ti mari w, ou ka fè ti mari w bon, ou ka fè l swa, ou ka fè l rilaks. Pa di paske w gen pwoblèm a mari w, ou ba mari w limit li, ou ret nan. Non, li pa solisyon sa. M swete ti videyo sa te itil. Si ou menm ki renmen ti videyo sa, m ap ankouraje w pataje videyo pou nou, pataje videyo pou nou cheri m yo. Pataje, abòne a chanèl sa si w poko fè sa. Se te zanmi w Miss Herbine Chipio ki te lakay ou. M renmen nou anpil. Pase yon bòn jounen avèk Jezi. Je vous aime. Bye bye mes amours. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.